Bonjou, bonswa. Bonjou, mesye. Frè m e sè m yo, sa depan nan lè n ap gade videyo a. E videyo a se videyo pa nou li ye. Di m ki kòman nou pase moman maladi kolonaviris la, kòman fanmi nou ye, kòman tout bagay ye nèt. Jodi a men videyo mwen vin ansanm avè l. Lè w ap gade la, w ap wè sa se de konpayi. M ban nou yon videyo de konpayi ansanm. E premye konpayi n ap wè an, e sa se konpayi kote m ap travay la. Dezyèm konpayi n ap wè a, se yon konpayi, e m mèt te di se vwazinay mwen. E lè ke mwen fò, e lè ke mwen gen poz, mwen toujou ale al vizite konpayi sa. Wè, se sa k pa ka gen Ayiti an. Tèt ansanm. Gad kijan anndan konpayi yo fre. Gade, gade byen. Si t Ayiti, ou gen konpayi sa la, de 3 jou, yo tiye w. Kote yo pa tiye w pou li, yo di y ap defèt li. Se swa ke yo kole dife ladan, yo boule l. Gade kijan anndan konpayi a bèl. Gade anpil moto dlo. Gade, gade moto dlo, gade moto dlo. Anndan yon konpayi. Waw. Ki kote w ap, nan ki konpayi w ap jwenn pakèt moto dlo sa yo Ayiti? Epi yon lòt kade w pa tande yo kole dife ladan yo, yo boule. Bon, menm ata mèt konpayi a, moun yo ap chwazi boule. Gade, gade, gade kijan, gade, gade kijan tout bagay yo bèl, gade kijan yo bèl. Waw. Mwen lè m di m wè yo bèl la, m pa ka konnen nan fason ke mwen wè yo bèl la. M pa konnen si ke ou wè yo bèl tou. Mwen menm m wè yo bèl anpil, anpil, anpil. E m pa di m genyen non, men m gen panse a achte yonn dèske yo vann tout pri. Yo vann tout pri, tankou sa ke li gentan itilize yon nonb de ane, li gen pri. Nèf la gen pri, nèf la gen pri. E sa ki tankou, epi yo pa gen menm kapasite. Tout gen yon dat yo vin avè yo. Tout gen dat pa yo, e yo tout gen pri pa yo. Tankou 2001 an gen pa y, 2005 lan gen pa y, 2004 la gen pa y. Tout gen pa yo nèt. 2010 la gen pri pa y. Tout 2015 a kontinye, tout 2000 yo, yo gen yon pri pa yo pèsonèlman yo vann. Gade, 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 gade. Waw, nou menm, nou menm e Ayisyen, Ayisyèn, k ap gade videyo sa, mwen ka ban nou yon ti konsèy, e konsèy m ap ban nou an, se yon bèl konsèy li ye. Kòm yo di union fait la force, ann met tèt nou ansanm pou nou wè si nou kapab gen lanmou enstale lakay nou. Pou lanmou an enstale lakay nou, fò w konnen ke ou se Ayisyèn, fò m konnen ke mwen se Ayisyen, e ann pa fè jalouzi pou lòt anyen. Ann pa fè jalouzi pou anyen. Dèske ann travay pou nou rive. Si nou travay pou nou rive, sa ka mennen yon avni demen, e sa ka mennen yon avni demen. Avni sa, sa ka mennen demen an, li p ap mennen avni an pou nou, y ap mennen avni an pou pitit ou, pou pitit pitit ou. Nou ka konprann nou. So, nou ka konprann nou. E nou rekonèt non m deja, non pa m se Jimmy Lanmou Dòmi Vant lan. Mwen soti Sen Michèl de Latalay, e se depatman Latibonit. Nou ka konprann mwen, ok? M ap di w byen, ok? Sa ki vin arive, tankou Ayiti se yon ti peyi ki trè rich. Pou nou menm, lè nou wè ke n ap gate krèm Ayiti an, nou pran krèm Ayiti a, n ale nan lòt peyi ansanm avè l, nou konnen se Ayiti, swa Ayiti k pa bon. Pa bon an, se pa Ayiti k pa bon. Gade, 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 gade yon pakèt moto dlo. Yo fre, yo trè bèl, yo trè joli. Gade, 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 gade. Kounye a lè n ap gade yo Ayiti, moun k ap gade la, gen moun Ayiti ki tan gen panse, si t Ayiti konpayi sa yo te ye la pou yo te pran dife pou yo te kole ladan. Sitèlman ke yo reyaji pa emosyon, yo reyaji pa ògèy, sitèlman san sal la nan tèt yo, e yo gentan panse sa. Gade, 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 gade. Mwen m ap fè nou wè menm sa k pa ka wè, m pa gen pwoblèm avè l. Si m di sa, nou fache, yon moun ki kont mwen nan sa ke mwen di l lan, so ou pa bezwen abòne chanèl mwen, ou pa bezwen kite yon kòmantè, ou pa bezwen fè anyen. Ou pa konprann? E chanèl mwen ap grandi. E se Bondye ki fè l. Depi ou fè yon bagay ou fè l an volonte de Bondye, pa gen moun ki ka fè l mal. Ok, gade, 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 gade. Gade. Gade, gade, gade bèl bagay, gade. M ap di w byen, ou menm k ap gade videyo sa, kijan w panse? Kijan w santi w te ka reyaji? M konnen mwen kote m ye a, gen pafwa w tande pandan yon mwa, moun yo pran lari kenpòt 5, 6 fwa. Kisa yo kraze? Yo kraze ti bak, ti bak, lè m ap pale de bak, se yon bagay ke m te rekonèt trè lontan. E bak pistach, e ti machann yo ki nan lari a, yo kraze l. Sa k boule makèt, boule makèt. Sa k boule machin, boule machin. Mwen m poko janm wè l nan peyi m ap viv la. Poko janm wè yon bagay konsa, pou tankou moun nan pral fè yon ti grèv, pou moun nan rive nan lari a, pou lòt la gen bèl machin li achte machin li pou konbe mil dola ameriken pou pran dife koule ladan. Mwen m poko janm wè bagay konsa. Swa tande pou moun nan gen, swa kòlmad li, jan yo di la, kòlmad makèt li, e bagay makèt li kote y ap vann, pou peye lekòl pitit li, pou fè ti kòb li, pou peye bil li, pou tande vakabon an vin nan lari a pou boule l. Mwen m poko janm tande bagay sa kote m ap viv la. M poko wè l tou. Si l te pase m t ap konnen. Men Ayiti, vire tounen w tande 3, 4 polisye tonbe, si tèlman Ayisyen, Ayisyèn ap fè bagay ki lèd, y ale nan fas a fas avèk polisye, se swa ke yo tiye polisye an, swa ke yo tiye yo, yo pa pè mouri. Se Ayiti m tande bagay konsa. Fè nou pa gen respè. Fè ke nou manke respè devan blan. Tout sa k pase Ayiti, blan yo konn sa. Nou menm Ayisyen, Ayisyèn, m ta renmen ke pou nou met tèt nou ansanm. Si nou fè sa, sa ka mennen yon avni demen. Avni sa, sa pral mennen an, y ap mennen l pou nou, y ap mennen l pou pitit pitit nou. Se jan ke w wè n ap reyaji konnya la, se konsa pitit pitit nou pral reyaji. Se konsa y pral reyaji, èske nou p ap kite yon edikasyon dèyè pou li? Waaw, nou p ap kite yon edikasyon dèyè pou li. E sèlman mesaj sa, Jimmy Lanmou, e lage l, e yon moun ki nan bon volonte, yon moun ki p ap aji pa emosyon, ou ka kite yon kòmantè, ou ka abòne videyo a, abòne. Ou pa ka abòne tou, ay nan va. Depi ou pa ka abòne tou, ou ka chwazi ay nan va. M gentan konnen ou fè menm jan avèk ansyen moun ki t ap kraze brize yo. Ou gen menm panse avè yo. Ou gen menm edikasyon avè yo. M ka voye ay nan va. Ou pa konprann? Èske gade pakèt ti jèn yo kite Ayiti, ki kote y ap viv? Y ap viv lòt peyi, y ap pran imilyasyon nan bouch blan. Se pa bon Ayiti pa bon. Se nou menm ki pa bon an wi. Ayiti bon. Mwen menm, mwen menm Jimmy Lanmou dòmi di m di Ayiti bon. Mwen Ayiti m te leve. A di m kite Ayiti de 2009, men m toujou ap panse Ayiti. Ayiti pa gen ti peyi dous pase l. Se ti peyi ke mwen trè renmen. E m ap toujou renmen l. Sèlman m ta swete moun ki gen vye san sal yo, moun ki panse lèd yo, y ay nan va. E m konnen Bondye ka di yon mo pou Ayiti yon lè. Li pa di jodi, li ka di l demen. Sa m konnen l. Jimmy Lanmou konnen l. Anben ok frè m e sè m yo, ou menm ki t ap gade videyo sa a, e m ta swete ke pou kite yon kòmantè, e pou abòne a videyo a, e pou pataje videyo a. Si w fè sa pou mwen, ou p ap pèdi sa. Si w gen yon bon edikasyon familyal, ou gen yon bon edikasyon lekòl, ou gen yon bon edikasyon legliz, m konnen w ap fè sa. Men si w gen yon edikasyon chat mawon, ou p ap fè anyen. Anben, se sèl sa, se la m te rive ansanm avè nou. M ta sonje ke, m ta renmen ke pou nou chanje nan langaj nou, pou nou chanje nan jan nou konpòte. M ta renmen ke pou nou chanje nan tout sa nou ye. Li lè n ap viv nan peyi pou nou fè yon wi chanjman nan nou menm, pou nou fè yon chanjman nan nou menm. Si nou fè sa, pou nou bon. Chanjman nou fè a, y ap bon pou nou, lèske y ap bon pou pitit nou. Silvouplè, fè sa pou mwen. Bondye va kontinye beni w. Amèn. Pa bliye, pa bliye, pa bliye, pa bliye abòne ak chanèl la, kite kòmantè ou vle pou frè ou, Jimmy Lanmou Dòmizil. Epi pa bliye bay ti dwèt pous la. Se pou fè jès la, menm jan ke mwen ka fè jès la pou ou a, e mwen m ka fè w bak. Depi w kite kòmantè a, kòmantè a ap vin jwenn mwen, kisa m ap fè? Depi m wè kòmantè a, m ap tou back ou. Menm si ke ou konnen ki jan bagay yo ye, se kòlonn ki bat. Ou konn sa. Menm si ke ou konnen kòlonn ki bat. Se fè kòmantè epi abòne m, li videyo a, mwen m ap back ou nan fason ke m ka back ou a, e m ap back ou. Bagay ou konnen, ann fè l, ann fè l nan tèm moun de byen. Ann fè l nan tèm moun de byen. Fè l pou mwen, mwen, fè l pou mwen, mwen m ap fè ou back. E m kwè m ap fè w back dèske m pa yon moun egoyis. Oke frè m, sè m.